Bonjou, bonswa guys, kòman nou ye, nou anfòm? Alò, mwen pote yon platfòm pou nou, kote n ap kapab antre anviwon 100 dola pa jou. E sou platfòm sa, pou ke nou enskri, nou va desann nan deskripsyon videyo a, n ap jwenn lyen an pou ke nou fè sa. Donk, se kijan n ava enskri. N ap sèlman klike sou lyen nan deskripsyon an, li pral voye nou la. Pa egzanp, n ap genyen sa kòm moun ki envite nou an, ki se Walter 6, epi n ap chwazi yon pozisyon, swa right oubyen left, kèlkeswa. Epi n ap antre non nou, prenon non nou, avèk email nou, nimewo telefòn nou, epi kote n ap viv la, epi kapital la, etsetera. Epi la, kote k make Walter 6 la, se la nou va antre username nou. Dè ke nou antre username nou epi password nou ki mache nòmalman, n ava antre 6 chif sa ke nou wè a la. Aprè sa nou fè create account. Dè ke kont lan fin kreye, li ba ou yon entèfas konsa, epi ou va klike sou plan. E li gen yon premye plan ki se yon plan bazik. Plan sa, lè ke ou fin enskri, ou fè deposit minimòm 10 dola ke yo mande a. A chak moun ke ou envite, w ap fè 6 dola sou chak grenn moun. Epi yo gen yon dezyèm plan, plan sa li menm ki se 15 dola. A chak fwa ke ou envite yon moun, w ap fè 10 dola. Anplis, w ap genyen 70% e komisyon sou tout fòmasyon ke yo gen nan platfòm nan e pwodui ke yo vann. Donk, se tout avantaj sa ki gen ladan l. E gen yon twazyèm plan ki se Gold. Li menm, li koute anviwon 25 dola. Li menm, lè se li ke ou chwazi, w ap fè 70% tou sou pwodui nan platfòm nan oubyen fòmasyon ke yo vann. Anplis tou, w ap vin yon vandè tou pou vann pwòp pwodui pa w. Donk, w ap ka vann pwodui pa w sou li nòmalman jan w vle. Epi w ap fè komisyon a chak moun ke w envite ki se 15 dola. Epi, lè ke w fin enskri, ou fè depozit sa, ou fè depozit la, ou prale nan meni an. Pou fè yon depozit, w ap sèlman monte, ou vin la, ou klike nan 3 ba, ou desann nan deposit now, epi l ap ba ou MonCash si ke w ap viv Ayiti, l ap ba ou e transfer money pou lòt peyi, oubyen si w Sendomeng tou, ou ka itilize WalCash e lòt ankò, kèlkeswa kote ou ta ye nan mond lan, ou ka itilize WalCash oubyen bank deposit. WalCash la li menm li pran ni dola ni kriptomonè, depan de sa ke ou chwazi a, epi montan. Si ke ou Ayiti, ou pran MonCash la, ou klike sou MonCash la, ou mete montan ke ou vle a. Si se yon plan 10 w ap pran, ou ka mete plis ke 10 dola, ou di ban m mete pou 15 dola sou balans lan. Epi, submit li. Ok. Mwen konfime deposit mwen. Lè sa l ap ban m yon nimewo pou mwen al ranpli avèk yon fòmilè pou mwen fè swivi yo. Dè ke m fin fè l, epi mwen fè deposit mwen. Dè ke m fin fè deposit mwen, kòm etan se plan 10 la m te chwazi, mwen klike sou 10 la, epi mwen vini la, mwen klike sou subscribe, epi mwen klike sou li ankò, m konfime pou plan. Kòm etan mwen pa genyen ase kòb sou balans mwen, plan an pa pase. Men si ke m te deja fè depozit la, plan t ap pase. De mèm tou pou plan 15 lan, si m genyen plis ke 15 oubyen 15 lan m genyen sou balans lan, m klike sou subscribe, epi m konfime li, lè sa mwen genyen plan 15 lan. Kòm etan m pa genyen vrèman vre, yo di mwen insufficient balance. De mèm tou pou plan 25 lan, mwen di m genyen 25 dola sou balans mwen, oubyen m gen plis ke sa, mwen chwazi li, m konfime l pou plan 25 lan. Lè sa m genyen plis avantaj. Dè ke m fini, mwen ka toujou vin la pou m gade konbyen m rete sou balans mwen pou m verifye. Donk se sa. Epi sonje pran lyen nou an, lyen d'afilyasyon nou an, pou nou pataje avèk zanmi nou, kontak nou, pou ke pou nou kapab genyen referral. Ou kapab pran ni lyen agoch, ni lyen adwat pou pataje, kèlkeswa youn nan yo pou pataje, se enpòtan. Dakò, mèsi bokou. Apre ke ou fin fè deposit la, la va moute nan balans ou la. Si ke ou te depoze plis ke 10 dola, l ap afiche la, epi w ap chwazi plan ke ou vle peye avè l la. Si ou te depoze anviwon 50 dola, ou dwa pran yon plan 25, ou pran plan 25 lan, epi rès la ap rete la. Epi y ap di w men konbyen ou akimile pou jounen an tou, oubyen pou nonb de moun ke ou envite apati de sa aktyèl la. Donk, si ke ou ta retire tou, y ap montre ke sa ke ou retire a. Pou retire, se toujou menm fason an toujou. Pou retire, ou ka retire swa pa MonCash, oubyen pa MonCash, oubyen WalCash. Depandamman de jan ke ou vle retire kòb ou, nòmalman ou ka chwazi nenpòt metòd pou retire kòb ou. Dakò, mèsi bokou.